kisa w vle? Kisa w ta renmen Senyè a fè pou ou? Ou ta renmen Senyè a chanje lavi w? Ki desizyon ou menm ou prè pou pran pou w pran yon direksyon Siyon? Ki konfesyon ou prè pou fè pou w resevwa gras ak pouvwa otorite Bondye? Kisa w vle? Lavi oubyen lanmò? Kisa w pito? Jodi a w gen chwa. Ou gen chwa, lavi oubyen lanmò. Pafwa, nou toujou regrèt. Nou te anndan legliz, men nou pa janm regrèt. Lè regretan nou yo chita sèlman lòske nou te nou asanble, nou abandone. Men n pa janm gen regrè lòske n te konn ap grennen peche, Dye chanje lavi nou pou n rantre nan tanp li an. Maten an mwen vin di w kisa w vle? Lavi oubyen lanmò? Reyisit oubyen echèk? Kisa w vle? David adrese yon priyè nan Sòm 143 pou l ap pale ak Senyè a. Li di, Senyè, koute m lè m ap lapriyè, panche zòrèy ou pou tande m, jan m ap kriye nan pye ou. Reponn mwen paske ou toujou kenbe pawòl ou. Ou pa nan patipri. Ou pa reyalize chak priyè w fè li pa ka egzose? Ou ògeye two. Ou pale two. Kisa w vle? Yon relasyon ak Bondye oubyen yon relasyon ak payen? Ki rapò ki genyen antre limyè ak tenèb? Kisa w vle? Kisa w vle? Maten an mwen vin di w kisa w vle. Ki pozisyon w vle pran pou fè wout pou Siyon? Ki pozisyon w? Ki desizyon w vle pran pou chanje mòd vi w pou resevwa gras ak favè Bondye? Kisa w vle? David rive yon kote pou l ap di, Pa gen moun ki inosan devan je ou. Lèlmi pousib mwen. Li mache sou mwen, li fè m rele, li fè m rete nan fènwa, tankou yon moun ki mouri depi lontan. Ki moun ki ka pousib Bondye? Kisa w vle? Jodi a, jodi a, pawòl nan bouch nou pa asizone de sèl. Konpòtman nou pa montre ke nou se yon egzanp. Atitid nou yo pa pwouve ke nou se temwen Jezi sur terre. Kisa w vle e kisa w deside? W ap mache an klopi-klopan, ou konn tout bagay. Pouki ou souvan di ou konn sa, men w pa janm pran yon desizyon fòmèl pou pran yon direksyon ki pou fè Bondye plezi dabò? Kisa w vle? Maten an mwen vin di w, levanjil pa preche sou fòm. Levanjil pa preche nan bouch. Aksyon ki kont pli ke pawòl k ap sot nan bouch ou. Anpil fwa, sa k sot nan bouch la, se pa li aksyon an pwouve. Anpil fwa, aksyon yo pa pwouve se sa k te nan kè a. Maten an mwen vin di w kisa w vle. Kòman w fè tout sa k nan mond lan li enterese w? Men sa ki lakay Bondye yo, sa ki pou nou rantre nan destine w la, se li ki minimize. Ou te ka pi lwen, ou te ka avanse, ou te ka pa nan ekstremite kote w te ye a. Ou pa reyalize dat w ap goumen w stil toujou rete nan nivo zewo. Ou fè yon chanjman kòporèlman, men espirityèlman, pa gen okenn chanjman ki fèt, se toujou menmman parèyman. E m pran pa pou m di chak moun maten an, ou menm ki anndan legliz deja, levanjil fèt deja. Pèsonn moun pa ka fè levanjil. Levanjil la fèt deja, levanjil la ki se bòn nouvèl. E m pran pa pou m di w, e pandan m ap pote ankourajman pou ou, viv levanjil la bon pou ou. Depi w poko ka viv levanjil nan dimansyon wayòm nan, lavi w poko transfòme, ou poko ka batize di Sentespri. Depi w poko gen ka, ou poko gen karaktè sa a, kapasite sa a, lè w gen pwoblèm avèk yon sè, yon frè, pou w dakò pran tò a, pou padon resipwòk la rejwenn li souden. Ou poko batize di Sentespri. Maten an, pouki se de ou sèlman yo toujou pale e ki pa janm fè anyen ki pozitif? Gen yon pwoblèm. Pouki se ou menm ki toujou ap mete deziyon an pandan ou pa gen pwoblèm, ou nan sentsèn nan chak jou, ou nan misyon an toutan, ou nan tout aktivite, nan etid la chak jou, men pa gen okenn chanjman ki fèt? Kisa w vle? Kisa w deside? Poze tèt ou kesyon, èske w nan sans Bondye? Poze tèt ou kesyon, èske aksyon yo Dye glorifye? Poze tèt ou kesyon, èske w se yon mentò pou dè newofit? Poze tèt ou kesyon, èske w se yon modèl? Se li ou toujou prèt pou inyore paske w wè l pa gen valè. Poze tèt ou kesyon. Relasyon sou tè sa pa ka ba w lavi etènèl. Ekri sa. Oken relasyon sou tè sa pa ka ba w lavi etènèl. Pa bliye sa. Kèlkeswa sa w te kapab ap posede, depi w pa gen Jezikri nan bak ou, kòve. Ledyab ap travay pou denatire w. Ledyab ap travay. Ledyab ap travay pou rann ou rine, pou pa atenn rèv ou, rive nan objektif ou. Ou genlè panse kouwone ak yon pakèt moun. Foul la nonbre, men pa bliye. Ou se yon moun ki anchene. San w pa teni kont, ou anchene. Kot bib ou? Depi lè w te konvèti a, kot bib ou? Depi lè w te aksepte Jezi Kris la, kot chan desperans ou? Depi lè w te fin batize a, konbyen fwa w jene? Nou tout nou bezwen bati ministè, men nou pa konnen kòman yo mennen yon ministè. Kisa w vle? Maten an, fè yon ti entwospeksyon de vi ou, de mòd de fonksyònman ou. Èske w dans le sens de Dieu? Èske se pa kòve ke w ap fè? Anvan yo pale, ou w ap jije. Labib nou di ke le juste me frappe, c'est une faveur. Si le juste me frappe, c'est une faveur. Pèsonn pa ka antre nan destine l san Bondye. E sesi, 100 moun Bondye plase sou chemen w. Gen zanmi w genyen, se pou 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, yon mwa, yon semèn. Ou pa janm panse ak sa? Nou plis ap valorize Satan, yon ajan de Satan. Men olye ke nou pran plezi e valorize yon sèvant ou sèvitè de Dye, Satan ri nou. Kisa ou vle? Kisa w deside? Lavi oubyen lanmò? Echèk oubyen reyisit? Quel est votre choix? David di, Senyè, prese vin reponn mwen, mwen pa kapab ankò. Men ou menm, nan kisa ou santi ke ou pa kapab? Ou pa reyalize ou lwen reyalite ou? Ou pa reyalize ou lwen destine ou? Èske w pa reyalize sa? Se nòmal, ou pa nan konsekrasyon, ou pa pase tan nan Bib pou medite pawòl Bondye men tout sa k sou Facebook enterese w, tout sa k sou TikTok enterese w, tout sa k sou YouTube yo enterese w, Instagram enterese w. Konbyen fwa w pran tan w pou ap pwize yon vèsè biblik? Konbyen fwa w pran tan w pou ap fè yon entwospeksyon, yon analiz de vi pase w ak vi prezan w? Ou pa ka antre nan destine w si pa gen yon depouyman total ki fèt nan votre vie. Yo di a se pa ou k al legliz la men se rad la. N ap chache rad ki pi bèl pou nou mete o pou entèl, pou frè a pa pale mal de mwen. Men anndan nou sal tankou chabon. N ap chache tout sa ki pi nèf, ki pi chè pou n met sou nou. Men pandan nanm nou ap soufri, nanm nou ap kriye paske gen yon malis kèlkepa andedan nou. Nou gon moun ki sou kè nou, nou pa prè pou n repanti. Men m pran pa pou m di w. Menm jan Dye pran plezi nan ou, men nan abiman w li pran plezi. Èske w ka abiye nenpòt fason, nenpòt kwafi w ka pran? Pa di m sa! W ap di m ou gon apèl sou tèt ou. Ou gon apèl sou tèt ou pou w ap viv jan w ap viv la. Men se yon apèl ki prè pou mennen w nan lanfè. Pa di m sa! Pou di m, oh, Labib di pa jije moun. Of course Labib di pa jije moun. Men n'oublie pas que la Bible nous dit, si le juste me frappe, c'est une faveur. Sanwont pa prè pou repanti. E m pran pa pou m di w, ou pa ka glorifye moun. Depi w ògeye, ou pa ka mennen moun nan destine, ou pa ka beni moun. Depi w rankine, ou pa ka beni moun. E sou okenn fòm ou pa ka beni moun. Se pa foul la ki konte, men se kalite a. Nou pa gen, nou pa konn istwa les 10 vierges ki se figi de legliz dans la Bible. Les 5 folles, 5 sages, se figi de legliz. Se pou ka montre ou ki tip de moun ki pami nou. Gen de mokè a Bib an mitan nou. Blofè a bib nan mitan nou. Eskwokri a bib nan mitan nou. Subalterne a bib nan mitan nou. Bib Chant d'Espérance, yo pa gen pwoblèm pou dimanch maten pou yo vin mennen yon bon, pou vin mennen yon sèvis fè moun swe. An nou gade de dirijan, de adoratè, adoratris, Depi se nan pati pa yo a pou y adore, y ap adore. Men kan lè mesaj la rive, yo tout al chita deyò, yo te gentan cho, yo al pran van. W ap wè, fè yon ti voye je nan asanble a. Gade wè majorite sa k t ap danse a. Kan lè mesaj la rive, w ap wè tèt yo tèt anba. Lè w konn se priye y ap priye. Manti, dòmi y ap dòmi.